Cross your arms. Kwaze bra w. Cross your arms. Kwaze bra w. It's impossible to cross your arms while eating. Li enposib pou kwaze bra w pandan w ap manje. It's impossible to cross your arms while eating. Li enposib pou kwaze bra w pandan w ap manje. Put your hands together. Mete men w ansanm. Put your hands together. Mete men w ansanm. Put your hands together to pray. Mete men w ansanm pou priye. Put your hands together to pray. Mete men w ansanm pou priye. Cross your legs. Kwaze janm ou. Cross your legs. Kwaze janm ou. Jack likes to cross his legs when he sits. Jak renmen kwaze janm li lè li chita. Jack likes to cross his legs when he sits. Jak renmen kwaze janm li lè li chita. Clap your hands. Frape men w. Bat men w. Clap your hands. Frape men w. Bat men w. The audience claps for the artist. Piblik la aplodi atis la. Piblik la bat men pou atis la. The audience claps for the artist. Piblik la aplodi atis la. Piblik la bat men pou atis la. One step to the left. Yon pa agoch. One step to the left. Yon pa agoch. One step to the right. Yon pa adwat. One step to the right. Yon pa adwat. One step to the right, then one step to the left. Yon pa adwat, epi yon pa agoch. One step to the right, then one step to the left. Yon pa adwat, epi yon pa agoch. Two steps forward. De pa ann avan. Two steps forward. De pa ann avan. Two steps backward. De pa ann aryè. Two steps backward. De pa ann aryè. Two steps forward, then two steps backward. De pa ann avan, epi de pa ann aryè. Two steps forward, then two steps backward. De pa ann avan, epi de pa ann aryè. Stamp your foot. Frape pye w. Stamp your foot. Frape pye w. He stamped his foot because he was frustrated. Li te frape pye l paske li te fristre. He stamped his foot because he was frustrated. Li te frape pye l paske li te fristre. Turn. Vire. Turn. Vire. Turn to your left instead of turning around. Vire sou bò goch ou olye ou fè yon demi tou. Turn to your left instead of turning around. Vire sou bò goch ou olye ou fè yon demi tou. Touch. Touche. Touch. Touche. Can you touch your knees? Èske w ka touche jenou w? Can you touch your knees? Èske w ka touche jenou w? Scratch. Grate. If it itches, you scratch it. Si li grate w, pike w oubyen manje w, grate l. If it itches, you scratch it. Si li grate w, pike w oubyen manje w, grate l. Nod. Souke tèt. Nod. Souke tèt. He nods twice to show that he agrees. Li souke tèt li de fwa pou montre ke li dakò. He nods twice to show that he agrees. Li souke tèt li de fwa pou montre ke li dakò. Shake. Souke. Shake. Souke. She shakes her whole body when walking. Li souke tout kò l lè l ap mache. She shakes her whole body when walking. Li souke tout kò l lè l ap mache. Jump. Sote. Jump. Sote. The children are jumping on the mattress. Timoun yo ap sote sou matla a. The children are jumping on the mattress. Timoun yo ap sote sou matla a. Stretch. Detire. Stretch. Detire. Don't forget to stretch before you start running. Pa bliye detire avan ou kòmanse kouri. Don't forget to stretch before you start running. Pa bliye detire avan ou kòmanse kouri. Smile. Souri. Smile. Souri. Every time the boy looks at the girl, she smiles at him. Chak fwa ti gason an gade tifi an, li souri ba li. Every time the boy looks at the girl, she smiles at him. Chak fwa ti gason an gade tifi an, li souri ba li. Shrug. Monte oubyen leve zepòl. Shrug. Monte oubyen leve zepòl. Shrug. Monte oubyen leve zepòl. He didn't want to answer the question, so he shrugged at the teacher. Li pa t vle reponn kesyon an, sa fè li te monte zepòl li bay pwofesè a. He didn't want to answer the question, so he shrugged at the teacher. Li pa t vle reponn kesyon an, sa fè li te monte zepòl li bay pwofesè a.